Si w janbe sèkèy la, fò w janbe madoulè a. E pou w janbe sèkèy, ba yon lè n janbe regle manm lan. E depi w pèd plas w al opa, byen rapid. Depi kòmsi yon nèg kòmsi konnen ou nan bout tè sa a, pale kaka de viv ansanm, ap pale rans de viv ansanm, menm depi bawon laplèn kwaze avè w, de je pete, djòl santi. Se si w pa janm wè l. Non, li pat, non, li pat konn pale, li pat konn pale kaka de viv ansanm. Banm di w, nèg epi a te toujou la pou l pale ansanm avè nou. Ou poko janm konn al gad video, antre sou paj, antre sou paj nèg epe a pou wè. Nou konnen m pa konn fè rimè. Antre sou paj nèg epe a pou wè. Men nou te ka ba l yon chans. Banm di w yon bagay. Ok, banm di w yon bagay. M konprann sa w di a la Mòsanjou. Men sèlman nou te ka rantre nan dyalòg menm jan l te konn rantre nan dyalòg ansanm avè nou an. Pou l ap trete Babekyou pòt pawòl viv ansanm ti chen. Pou pale ti chen yo. Pou l ap trete Babekyou pòt pawòl viv ansanm wi. Ti chen. Pandan yon nèg ki ka rele Izo, l ka rele Babekyou, l ka rele Jeff Kanaran, pandan n ap kraze yon bò peyi, l ka di mesye, e, ann fè l konsa, ann fè l konsa, nou ka di wi pòt pawòl mwen, nou tande w. Pou w ap trete l ti chen, pou w ap fè videyo, pou w ap di konsa wi m tande Lamò 100 jou, gen ti vòlè, men m ap dòmi devan biznis mwen la, mòn kabrit, tèt langyèt. Oh! Gade non ap site w gentan twòp pou tè monchè. Ok, m konprann sa w di a. Ok, ok, e la m te bezwen rive avè w la. Men Lamò 100 jou, ban m di w yon bagay. Malè avèti pa tiye kokobe. Men fòk nou te pale ansanm avè l kòmsi gen de bagay ke nou te gentan wè la. Paske yon inosan li ye, li pa konn anyen. Konprann? Li te ka la pou l fè dyalòg ansanm avè nou. Pou l wè si peyi a te ka gen yon chans. Se pa t la l te la pou l te detwi pèp la non. Ou kwè sa? Wi, m kwè sa. Ya, paske li te vizib sou tout peyi a. Paske li pa t janm an kachèt. Tout jounalis te konnen l, li te kanpe fas polisye, li te konn ap pale a polisye a tout moun. On lòt moun ki gen yon kesyon, m ap tande.